pa sa k di a, men anndan sa k di a, èske gon transfè ki fèt ant pawòl la, gon koneksyon ki fèt ant pawòl la ak moun nan? Epi nèg yo di, gade, nou pa gen lajan, nou pa gen lò, nou tou di w sa klè. Si w la pou lajan, nou pa gen sa yo. Men nou gon bagay la, nou pral vide l, nou pral vide l anndan w. Prepare w. Epi nèg yo di, au nom de Jésus de Nazareth, lève-toi. Ou pap sèlman leve, fè yon mouvman. Mache. Mache a vle di, tout moun ki te konstate misye kouche la pandan lontan, yo wè l mache. Il y a la parole. Paul di, Paul di, ma parole et ma prédication ne reposaient pas sur des discours persuasifs de la sagesse, mais sur une démonstration d'esprit et de puissance. Gon lè k rive, nou ka pale, men pandan n ap pale a, fò yo wè pandan n ap di ansent ban mwen. Epi gon bagay, gon mouvman k ap fèt. Sa pa dyab? Kòman dyab la? Sa k dyab la? A di sa k ap fèt la, sèl dyab ki ka fè l? E kwè? Men ou gen toujou menm pwisans, pawòl ou gen fòs toujou. Ey ti gason, kote bout ponyèt ou? Monchè m te fè yon aksidan ponyèt la koupe. O non de Jezi de Nazarèt, ponyèt, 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 ponyèt. Pa gen pawòl anpil. Li te mache sou beke a, yo te vin avè l, yo t ap pouse l sou yon chèz. Epi pandan l antre nan lye sa, epi nou di sa w ap fè sou chèz sa? Sa w ap fè sou li? Kòman w fè antre la konsa? Sa w ap fè la? Leve sou chèz la. Kite chèz la isi al lakay ou.